Bonjour à toutes et à tous. Média 307 est bel et bien chez vous, chers téléspectateurs, téléspectatrices, internautes. Aujourd'hui, on a comme invité Maître Jean Estadieu, directeur d'école, avocat. Avec lui, nous allons regarder le système éducatif haïtien face au Covid-19. Bonjour, Monsieur Jean Estadieu, et bienvenue à l'émission. Bonjour Denilson, bonjour à tout zanmi telespektatè e telespektatris nou yo, zanmi entènot yo, nou di yo bonjou. Nou santi nou kontan maten an pou nou la pou nou pale de sistèm edikatif ayisyen an. Non mwen ankò se Mèt Jean Estadieu, avoka, direktè lekòl Institution Mixte du Lorgeant qui se trouve à Tabarre 23, rue Jean Paul, numéro 16. Donk pou tout kontak se 37 29 31 86, 37 44 39 21. Donk ankò yn fwa nou la pou nou pale de sitiyasyon e sistèm edikatif ayisyen an pa rapò a la kriz de kowonaviris k ap boulvèse mond lan. Ankò yn fwa nou pral fon ti pale sou sa. Mèsi a tout zanmi k ap swiv emisyon an nan moman sa a. Merci Maître Jean Estadieu, chers téléspectateurs, téléspectatrices, internautes. On observe une pause, on vous revient, ne quittez pas. Merci de l'intérêt, chers téléspectateurs, téléspectatrices, internautes. Jan m te anonse l, nou avèk direktè Jean Estadieu, osi avoka. Byen, e m kapab di, sòti depi 2019, kote ke nou te pran septanm, nou pran novanm, desanm, nou ta fè fas avèk peyi lòk, kote ke mobilizasyon nan kat kwen peyi a, sistèm edikatif la te, m kapab di, pran yon gwo kou. Ebyen, nou vin tonbe nan kowonaviris, kidonk nou kapab di, elèv yo, m kapab di ekolye yo, sinon yo fè 3 mwa lekòl, Mèt Jean Estadieu, e pa rapò avèk kowonaviris la, tout elèv ret lakay yo. Di nou ki analiz ou te gentan rive fè fas avèk 3 mwa sa, èske vrèman ou panse se yon 3 mwa kote ke timoun yo te gentan, m kapab di, genyen de kwa pou yo swa patisipe nan egzamen ofisyèl ki ap vini la yo? Bon, e jeneralman lè yon timoun al lekòl, li ale pou li aprann. Menm si l te fè yon jou, li aprann kanmenm kèlke choz. Donk, se pa 3 mwa lekòl la yo fè ki fè yo pa aprann. Donk, pwoblèm nan li poze o nivo de pwogram ministè a genyen ki di me kot, me sa nou dwe wè kòm kontni. Donk, nou pa gentan fin epuize li, se sa ki poze pwoblèm nan. Men se pou aprann, timoun yo aprann kanmenm kèlke choz. E pwoblèm lòk la, se demobilize yo, demotive yo totalman. Nou fè eksperyans yo nan sal de klas. Lè yo tounen vin jwenn nou, nou wè vrèman, yo vrèman gon nivo ki vrèman bese paske yo te pran tan pou yo jwe, petèt, m pa konnen, men kanmenm, yo te demotive. Men lè nou tounen lekòl la, nou wè pwoblèm nan. Donk, ankò yon fwa, selon jan w poze m kesyon an, jan m konprann li, yo aprann kanmenm. Men èske yo a menm pou yo konpoze? La a nou gon pwen dentèwogasyon ki mande nou fè yon analiz plis an pwofondè. Ok, byen. Alò, m kapab di, sipozon ke egzamen an ap fèt, ap toujou fèt, ann pale de egzamen NS 4 yo. Sipozon ke l ap toujou fèt, e kisa w panse ki ta dwe fèt e bò kote ministè edikasyon nasyonal e de la fòmasyon pwofesyonèl, kisa ki ta dwe fèt pou timoun sa yo ki pral sibi egzamen an palan de nevyèm e filo, sa n te kab rele NS 4, nouvo segondè? E pou m reponn kesyon sa a, m ap repete pawòl enjenyè jewològ Claude Prepty ki di, lè l t ap pale de tranblemanntè a, li di se pa yon fatalite, se pare pou nou pare. M panse lefètke n te menm jwenn chans pou nou tounen lekòl la apre lòk la, preparasyon an li kòmanse. Li kòmanse. E m pa kwè kowonaviris nan sitiyasyon nou ye la se yon fatalite. Donk, piske se kriz, m panse otorite ministè yo dwe a menm pou yo jere kriz la. Pou kriz la pa kouri nou tout ka kouri, e menm lè n kouri kote nou prale. Se jere n dwe jere kriz la. Donk, sa m panse ministè a ta dwe fè, se revize tout sa l te genyen kòm pwogram. Revize tout sa n genyen kòm pwogram e Pa bliye, jan n gade nou wè kowonaviris la fè nan lòt peyi yo, nou poko rive sou pik nou. Si tout fwa n ta rive sou pik la, nou wè moun ap mouri, sa ankò pral voye nou repanse l. Sa m di la, se deja yon pis pou otorite ministè edikasyon nasyonal yo repanse kontni yo. Donk, si se pou egzamen, egzamen dwe fèt. E m kwè l ap fèt. Lojikman, l ap fèt, menm si se ta on kesyon yo poze sou kontni sa yo te gen pou yo wè a, egzamen an dwe fèt, l ap fèt. Se li menm ki pou bay timoun yo konpetans pou y ale nan lòt klas. M konnen preyokipasyon tout moun, èske si on timoun ta fè on mwa lekòl sèlman, èske l dwe al fè on lòt klas pou sa? Donk, men sa pou nou konprann. Ou wè lekòl, yon pwofesè gen dwa parèt nan yon klas, li di bonjou. Epi l mande tout timoun repete sa l sot di a, yo di l bonjou, timoun yo konpoze. Lojikman. Paske egzamen pa vini pou kole moun, m panse li evalye timoun yo. Sof ke, tan nou te alwe pou ane lekòl la, l pa sa. Nou pa rive jwi tout tan. Donk, se sa pwoblèm nan ye. Men, kanmenm, m wè egzamen an dwe fèt. Li dwe fèt e l ap fèt, m kwè sa. Ok, ok, jisteman, e nou konnen te gen yon desizyon ki te sòti bò kote ministè edikasyon nasyonal, kote ke yo te di apati de premye a twazyèm ane, m kapab di timoun sa yo, yo pase, m kapab di otomatikman, men kisa k te dwe, kisa k ta dwe fèt? Èske se yon bon desizyon ke ministè edikasyon nasyonal pran? Èske non sèlman se yon bon desizyon, èske tou lòt klas yo, kisa k ta dwe fèt pou yo? Qu'en est-il pour la quatrième année fondamentale et la philo, autrement dit NS4? Bon m ri. Kesyon sa a, lè ministè a lage li o gran piblik, li fè yon boum nan sosyete a selon jan m tande, jan m tande moun yo pale. Gen moun ki pa t konnen l. Li pa yon fè nouvo pou mwen menm ki nan sistèm nan. Petèt tou gen moun ki nan sistèm nan li parèt nouvo pou yo, men mwen li pa parèt nouvo pou mwen kòm direktè lekòl. E se yon bagay ki te la deja, oke, ki te la deja e jis remete l an vigè. Lè m di remete l an vigè, èske l te janm aplike? Se yon desizyon ki te la deja, men yo pa t janm aplike l. Yon timoun nan premyè ane fondamantal, dezyèm ane e jiska twazyèm ane, se ann di se premyè inisyasyon l al lekòl klasik. Tout lè l te nan kindègadenn, sa nou rele jaden danfan, se te jwe l t ap jwe, men sof ke y ap prepare l pou lekòl la. 3 premyè ane sa yo, yo otomatik, yo otomatik, sof ke Leta ayisyen avèk tout feblès ke nou genyen, yo pa t janm aplike l. Epi tou, e ki sa ou pral bay yon timoun nan nivo sa a pou w ta anpeche l al fè klas la? Lè m di ki sa w ta pral ba li, bon, ankò jan m te di l talè a, egzamen pa fèt pou bloke moun. Lefèke n tande pale de egzamen ann Ayiti, se toujou yon pwoblèm, se yon fado pou timoun yo paske yo konnen pwofesè a pral kole yo. Non, se nou k wè l konsa. Donk, pwogram timoun sa yo, se pwogram ki adapte pou sa. Oke, ki adapte pou sa. Jiskaprezan, m panse sa ministè a ta dwe fè lè l fin lage enfòmasyon sa a, se mete plis fòmasyon, oke, pou pwofesè yo kapab adapte yo a nouvèl reyalite sa a, epi eksplike moun yo byenfonde desizyon sa a, e paske l te la deja, jan m di l la, se gen moun ki pa t fè konesans avè l, men mwen m te konnen l te la. Donk, se eksplike paran yo, eksplike tout aktè ki nan sistèm nan, byenfonde l e ki sa l ka genyen tou kòm enkonvenyan. Ann pran, pa egzanp, kòm enkonvenyan. Yon timoun ki sot nan kindègadenn, li pa t byen konn ekri. Ok, li vini rantre nan premye ane fondamantal, li kontinye ap ekri, li kontinye ap travay. Men kounye a, si l gen lakin, èske l dwe tou otomatikman al fè twazyèm ane, dezyèm ane fondamantal, padon? M pa kwè sa. Lefètke l gen lakin, lakin nan dwe konble. Kounye a, kòman lakin nan pral konble, se la grann kesyon. Enben, gen aktè, paran yo, genyen pwofesè yo, genyen tout responsab yo. Donk, se yon sinèji ki dwe degaje antre tout aktè yo, paske timoun nan, lefètke l nan men nou, se objektif nou pou nou transfòme l, oke? Pou nou transfòme l. Donk, pwoblèm nan, se aktè yo ki pou a nivo, men timoun nan pa responsab. Leta di otomatik, otomatik, men se mete nou, adapte nou a reyalite a pou li otomatik vrèman, pou li efektif. Byen. Alò, oke, n ap kontinye avèk kesyon yo. Nou konnen ke te gen yon desizyon, oubyen tou m te kapab di, te gen yon ti pale kote ke yo te fè konnen ke ta pral gen sa n te kapab rele tele lekòl, kote ke timoun yo ta pral swiv dè kou pandan yo an konfinman, kote ke yo ta pral swiv kou, m kapab di sou RTNH, Télévision Nationale d'Haïti, pa entènèt tou. E alòske n konnen 15 pousan ayisyen ki gen aksè avèk entènèt, e gen timoun, m kapab di, ki pa gen televizyon, gen pa gen kouran. Ki analiz ou ankò, ki apresyasyon pa rapò avèk nòt sa a? E m panse dirije se prevwa. M ap apreyande kesyon an konsa, m ap abòde l nan sans sa, dirije se prevwa. E ou konnen YouTube egziste, Anpil moun monte sou chanèl YouTube, yo wè sa yo bezwen, yo pran enfòmasyon, men yo la, yo la sou plato yo. Donk, m panse Leta pa jwèt, Leta dwe mete mwayen disponib pou sa, pou li mete kou yo sou fòm de platfòm nimerik, pou yo disponib a nenpòt ki moman yon moun jwenn posibilite pou l monte, pou l jwenn yo. Donk, ann di 45 al 50 pousan. Sa m di l antre gimè paske m pa gentan fè etid sou sa. Genyen moun yo ki gen yon telefòn entelijan nan men yo. Lè yo gade, yo monte sou WhatsApp, yo ale sou Facebook, yo jwenn anpil bagay. Donk, si vrèman Leta mete mwayen disponib pou sa, l mete yo sou fòm platfòm nimerik, yo toujou disponib, m pa kwè li pwoblèm. Alò, kounye a, grenn pwoblèm nou genyen, se dirijan nou yo, moun yo pa enspire konfyans ase. Ok? Yo pa enspire dirijan yo konfyans ase. E lè yo di y ap fè tele lekòl la, gen moun nan popilasyon ki toujou panse, enben, y ap chache moun pa yo pou fè fè kòb, epi y ap fè travay la, li gen dwa mal fèt. Se tout enkyetid la sa. Mwen menm tou m gen enkyetid pwoblèm ou poze, pwoblèm kouran elektrik la, ki pa gen kouran, sa se yon pwoblèm ki dwe rezoud. Dezyèmman, distans la, gon pòsyon moun, piske yo an konfinman, pa gen lekòl, yo tounen lakay yo nan zòn kote yo te ye, enben, dèfwa menm ond lan konn pa rive. M konnen sa ou poze kòm pwoblèm, tout se preyokipasyon pou mwen tou. Men w konnen, se kriz, fò nou jere kriz la. Èske nou ka sove tout moun an menm tan? Non, m pa kwè nou ka sove tout moun. Oke? M pa kwè nou ka sove tout moun. Donk, si Leta pale de tele lekòl, ann fè l kòm yon pwojè pilòt, n ap eseye l pou nou wè li. Nou konnen l ap gen enpèfeksyon, nou konnen l ap gen enkonvenyan, men kanmenm nou pa ka abandone. Epitou, kòman w konprann Leta pou l ta rete, tout moun an konfinman, Leta konfine tou, l pa fè anyen? Fò l fè yon bagay, fò l fè yon bagay, ou gen dwa pa satisfè de li. Mwen menm tou, m di nou m gen preyokipasyon, men kanmenm fò l fè yon bagay. E sesi se sa l fè, menm si nou wè l gen pwoblèm nan, men kanmenm nou, li fè yon bagay. On s'accroche à toutes les branches. Si se altènativ li ye, se yonn nan posibilite yo ki plis efikas pou nou remedye a sitiyasyon an, mwen m pou li. M pou li. Kèlkeswa sa Leta ap fè la ki kapab pèmèt nou sove ane eskolè la, mwen m pou li. Ou sot tande m sot di m pa prè pou pòt lekòl mwen an ouvè, se pwoblèm li ye, men kanmenm si se li k altènativ la, ke lekòl la ouvè epi n ap adapte nou avèk li. M kwè menm si pa ta gen vakans, si se li k pou sove ane a, nou dwe rantre ladan l, n ap fè l. Ok. Yon dènye mo avèk, m kapab di, tout telespektatè, telespektatris e entènot k ap swiv ou la, kisa l te kapab ye? Bon, m ap di yo, premyèman, kontinye respekte tout prensip ministè sante piblik bay yo. Toujou pwoteje tèt nou. E jan bagay la ye la, nou dwe aprann ke chak moun jere tèt ou. Jere tèt ou. Avyon pa vole pou di w ta sot nan peyi sa w al nan lòt kote ki gen pi bon swen. Tout moun jere tèt ou. E s on kriz ki pote boure a tout moun. Ankò yon fwa, m ap mande tout moun jere tèt yo. Men dezyèmman, m ap mande tou, se pa yon fatalite bagay la ye. Menm lè n konfine, nou dwe toujou pran inisyativ, menm si a distans, jere tèt nou e pran inisyativ, pa rete kouche san n p ap fè anyen. Paske se moun nou ye. Kriz la l ap pase, apre kriz la fò n viv, e pandan kriz la n ap viv, ann wè sa n ka fè e sa n dwe fè pou nou kontinye pase moman. Chers téléspectateurs, téléspectatrices, internautes, notre invité ce matin était Maître Jean Estadieu, avocat, directeur d'école. Fin de cette interview. Merci à vous de l'avoir suivi. Je vous souhaite de passer une excellente journée et surtout, à part de Média 307, il n'y a pas mieux ailleurs. Au revoir à toutes et à tous. À la prochaine.